yon bagay, wi. Dat ou wè l kon bagay l ap pale anpil. Papa, men mwen, ou pa bezwen pede pale, men mwen, men mwen. Sa l ye la, sa l ye la. Ou pa bezwen konn sa l ye. Ou pa bezwen konnen. M poko lage w nan bagay sa, ou pa bezwen konn sa l ye. Ok. Ou di sa m konnen, ok. Ay, papa, m ale, wi. Enben, al gad sa w ka vann anndan, m ap vini. Enben, ok. Jan n te pale a, papa. M di w mèt ale, pitit gason m. Ok. Ale. Wi la, wi la, dedan, wè dedan. Ye mèt wè, ye matla, o papa. Wè la. Ou konnen sanwont li ye la, l ap vin devan baryè mwen. M ap konnen baryè sa, si baryè sa pa granmoun. M ap pran la kanmenm. Ye fè idan wè, matla vi a wi. Ye wi lè wi de de wò. Ye fè idan wè, matla vi a wi. Ye wi da wè. Woy, mwen m ap wè si m pa pran l mwen menm. Mwen menm bè m ak kouzèn m ap wè si m pa pran l. Woy, m gentan fè twòp mache, senti a gentan fè m mal. Ay, ay. Woy. Frajil, manman Angèl, ti flannè se yon nèg ki soumoun li ye. E pa twòp pwè l ap se kout lèt la al bwè l. Bon, m fouye l nan pòch mwen, yon nèg ki anmègdan. E pastè a gen pou tounen ankò. E l gen pou tounen ankò. M ap pran l. Lè m wè l tounen ankò, m ap pran l. San Jezi, sa ou va fè nan jou sa, lè Jezi pral vini, pòt lagras la pral fèmen, kòlè Bondye pral tonbe sou tout moun ki san Jezi, pi gran jou, jou gloriye sa va ye. Ou menm ki san Jezi, degaje w pou w kapab vin jwenn Jezi. Paske pa gen tan ki rete ankò, Jezi gen pou l retounen. E se bòn nouvèl sa a ke Jezi voye pou nou menm. E kèlkeswa moun k ap fè malfektè, k ap tann poud, degaje w pou konvèti, repanti. Paske pa gen jou ki rete ankò. Bondye, ou prale nan lanfè etènèlman. Kèlkeswa moun ki san Jezi, degaje w pou repanti, paske pa gen jou ki ret ankò. Ah! Gad sa malfektè a te di l ap fè a, li tann poud pou mwen vre. O non de Jezi, kanta pou poud sa, se pou mache dèyè mèt ou. O non de Jezi, m ap pase sou ou, epi m p ap ganyen. O non de Jezi. Ou menm ki san Jezi, ou menm k ap tann Degaje w pou repanti. Malfektè, degaje w pou repanti. Ou menm k ap fè sa ki mal. Ou menm ki san Jezi. Malfektè repanti. Simèd poud repanti. Majisyen repanti. Paske Jezi pa lwen. M pa kwè pral Jezi ap retounen. M pa kwè pral ap tounen ankò. Granmoun kòman w ye? Bonjou granmoun. Oh. Bonswa. Ou te di w ap prepare pou mwen, ou prepare pou mwen? Woy. Kòman m ka ede w? Ou te di w ap prepare pou mwen, ou prepare pou mwen? Ki bon, kijan m fè antre la? Kijan m fè antre? Bon, ou antre la, ou pa t devan bay, kòman m fè antre la? M antre ak le Pè, le Fils, le Sentespri. M wè pyès la w tann pou mwen an wi. Ou te avèti m sa? Ebyen m pase wi. M pase wi. Bon dyab ou ye? M pase. On dyab ou ye? M pase. M ap wè Bondye m nan avèk fo dye w a. M pase sou poud la. M pase sou li. On dyab ou ye? M pase sou li. Mwen menm, bon. Tonbe ladan. Bon, se ou m ap vini nan baryè m nan. Ah, ou mal twonpe. Ou mal twonpe sa. Yes. A m pa vini nan baryè m nan la a? Wi, ou tann poud pou mwen. Ou panse m ap pran nan poud la? Sa k pase? Li frèt. M ap chofe l. Ou mèt al rechofe l. M ap chofe l. Li p ap ka fè m anyen. P ap ka fè m anyen. Oh, sa k pase, sa k pase? Sa k pase? Mande dyab ou a sa k pase. Oh. Jezi m nan fè m pase o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Pa gen mal pou mwen. Ok, mal pou tout dyab k ap fè mal. Men sèl sa granmoun, pa rete nan tann poud sèlman. Degaje w pou w repanti wi. Degaje w pou w konvèti wi. Si w pa konvèti, fyèl ou ka pete. Fyèl ou ka pete wi granmoun. E si w kontinye tann poud pou mwen, fyèl ou ap pete. W ap mouri anvan lè w. E montre wè la fòte kap dim sa wap dim nan la. Wap mouri anvan lè ou granmoun. Bon montre m al. E m kwè ke avan ke fyèl ou pete map konvèti w. E montre wè la. Malfektè mesye. Al tann fout pou mwen. Eh gade mache malfektè a gade gade gade. Gade gade. Oh menm mache malfektè a paka mache non. Ayayay gade mache li. Humm. Mèsi m ale.